Ebyen, aswè a, nou genyen avèk nou pastè Alcime, nou genyen avèk nou pastè Guy, e nou genyen avèk nou pastè Henry, e nou genyen avèk nou kowòdonatè mesye Luckson. Donk, se de moun ki vrèman espesyal pou nou menm jodi a, e se yon onè, se yon plezi pou ke nou resevwa yo nan emisyon an jodi a, jis pou nou kapab fè yon ti pale otou de yon aktivite ke y ap genyen nan legliz yo demen, si Dye ve, ki se 15 me, nan legliz Nazareyen, nan okazyon fèt legliz Nazareyen, epi yo deside fè yon konsè dè pastè, donk ki se yon aktivite ke nou pa souvan wè nan sektè nou an, ki se sektè evanjelik la. Donk, jodi a, nou pral pale de aktivite sa a, men jis avan, n ap prezante nou dè frè pastè, dè lidè, e n ap kòmanse avèk pastè Alcime. Bonswa, pastè. Bonswa, Dada. Se yon plezi pou nou genyen w jodi a nan Christian Show. Mwen menm tou, se yon plezi pou ke mwen kapab ansanm avèk nou nan show sa a. Mèsi. E pastè? Bonswa. Bonswa, pastè. Se pastè Guy Telfort. Se yon plezi pou mwen, pèsonèlman, pou m kapab la avè w jodi a, nan emisyon sa a. Mèsi. Pastè Guerrier. Bonswa, Dada. Bonswa tout moun. Mwen epwouve yon imans plezi laprèmidi a pou ke mwen nan show sa a, nan radyo sa a. M kontan anpil. Mèsi. Mèsi bokou, Mesye Luckson. Bonswa Dala, bonswa tout oditè, oditris de la radio Magnitude FM. E se yon plezi pou nou, nou nan show sa. Ok, nou panse ke tout moun konnen egzakteman kiyès ke nou ye jodi a nan Christian Show. Ebyen, nou konnen deja se pou aktivite a ke nou reyini jodi a, e pastè nou yo, nou vrèman kontan, nou vrèman flate pou m resevwa nou nan Christian Show apremidi a. Donk, nou gen yon aktivite ke nou pwojte demen si Dye ve, ki se nan okazyon fèt legliz Nazareyen. Mwen konnen ke, vu a enfòmasyon pa m, donk nou tou lè twa, lè m di nou tou lè twa, nou konnen ke frè Luckson se kowòdonatè, e nou twa se pastè. Sa vle di nou se pastè legliz Nazareyen. Egzakteman. Ok. Donk sa vle di se twa pastè sa yo ki pral gen pou yo fè aktivite sa a nan legliz lan nan okazyon fèt legliz la. Donk fè yon ti pale, sa se enfòmasyon pa m, men m panse si se nou menm ki pale nou de aktivite a l ap mye, ki jan de aktivite l ap ye e pou ki rezon nou chwazi fè aktivite sa a. Donk kesyon an pou nenpòt. Ankò, m ap salye Dala e m ap salye tout oditè, oditris Radyo Mayitid ki ap swiv show sa a apremidi an. Alò, aktivite a, nou kapab di se twazyèm edisyon. Se yon aktivite ke nou te antreprann au sein de l'église du Nazaréen. Donk, se yon legliz ki an konstriksyon. Nou te jije bon, nesesè, premye ane pou ke nou te fè konsè sa a, pou ke nou te kapab rantre lajan, pou ke nou kapab kontinye avèk konstriksyon an. Il faut dire que se legliz du Nazaréen, se yon legliz misyon, men se yon legliz ki otonòm. Donk, se kretyen yo ki mete ansanm, ki fè konstriksyon legliz la. Donk, se nan sans sa ke nou te mete aktivite sa a. Nou te fè li 2015, je crois, epi 2016, dezyèm edisyon an, men nou te fè yon ti kanpe. Pou ane sa a, ane sa a fè legliz la 50 ans d'existence. Donk, se nan sans sa a ke pami tout aktivite ke nou te genyen yo, nou te jije bon pou ke nou kapab repran aktivite sa a ke nou genyen, ki se konsè pastè yo, pou pèmèt ke nou bay fèt la yon lòt ali, epi pou ke nou kapab rantre lajan tou pou ke nou kontinye avèk konstriksyon legliz la. Ok, dakò. Mèsi, pastè Alcimé. E pastè Guy, kijan w santi motivasyon moun yo ye nan legliz la, oubyen lòt moun ke lòt legliz ke nou envite, kijan w santi motivasyon an ye pou konsè dè pastè sa? Bon, s on motivasyon ekstraòdinè. E nou te pase nan lòt legliz ki nan vil la pou envite lè kretyen de de evènman sa a, paske ane sa a, n ap fete 50yèm anivèsè nou. Nou pa t vle anivèsè sa a pase inapèsi. Nou te vle fè dè choz kapab make anivèsè. Sa m di w, 50 an pa 50 jou. Donk, se pa chak jou w ap viv yon evènman parèy. Donk, nou vle ke 50 an sa a, li pa pase an lèt mòt, li make nou d'une pierre blanche, ke nou gen yon meyè souveni, sa k fè nou antreprann tout aktivite sa yo. Dayè, chak ane, nou gen yon konferans 40 jou, nou konn fè 40 jou, men ane sa a, nou fè 50 jou, donk pou make 50 an. Donk, se yon anplis, yon bagay anplis pou kapab make 50 an. E 50 jou a, li kòmanse depi dimanch, depi dimanch, l ap fini 25 jen. Donk, 50 jou, nou gen konferans lan. Donk, se yon bagay ekstraòdinè. Donk, nou gen yon legliz, yon sanktyè, yon santi building ke nou kòmanse il y a plus de 20 ans. Nou santi li rive lè pou nou acheve konstriksyon sa a. Nou sa k fè n ap fè tout aktivite sa yo pou nou kapab ranmase ase dajan, suffisamment d'argent pou nou kapab paracheve konstriksyon an. Ok. Dakò. Sa vle, si m byen konprann, se yon aktivite ki, se yon sòt de levée de fonds pou nou kontinye avèk konstriksyon legliz la. Wi, wi, se sa. Ok, pastè. E jis avan ke nou kontinye avèk kesyon yo, ke m espere ke nou pa twò deranje pa rapò avèk ti moman sa ke n ap pase ansanm nan. Mwen genyen diven ke mwen panse mete nou alèz, se Christian Show, se yon emisyon ki pa kòmsi nou pa konsantre, se jis moman nou pase ansanm, nou konnen youn lòt plis epi pou ke nou fini. M panse ke nou sèvi, mwen menm m ap jis, pou m ka kontinye avèk kesyon yo, m ap sèvi tèt mwen epi aprè sa. Ok. M swete nou yon bòn degistasyon. Mèsi. Mèsi Dada. Ok. Donk, Pastè Guerrier, donk se pa paske m ap poze kesyon a tour de rôle non, men sa jis vini konsa. E nan nou twa antanke lidè de pastè, pastè legliz Nazareyen, kiyès ki pi ansyen? Bon, m pa konnen si m byen tonbe, men m poze w kesyon an kanmenm. Men w ka reponn, menm si se pa ou ki pi ansyen. Non, non, se pa mwen menm ki pi ansyen, gras a Dye. Ou di gras a Dye. Donk, se le révérend pasteur Frisel Alcimé ki pi ansyen e se li menm ki bay nou oryantasyon. Se li menm ki rele nou, mwen menm ak pastè Guy, nou asiste pastè Alcimé depi 2007. Mwen menm ak pastè Guy, nou asiste li. Men se twa pastè nou ap fonksyone lontan de cela. Ok, e byen pastè Alcimé, konbyen tan ou genyen depi w legliz la, paske se ou menm ki legliz la, ki pastè avan tout lòt pastè yo? Alò, il faut dire que mwen aksepte Kris lòske m te gen 10 ans d'âge. Se yon long istwa. M ta pral fè premyè kominyon mwen, epi nan samdi ki presede dimanch pou m al fè premyè kominyon an, epi m di manman m m ap konvèti. Epi manman m fè kado tout ti likè kremas ke l te genyen yo bwè yo, epi mwen aksepte Kris nan Legliz de Dye. Mwen rantre nan Legliz di Nazareyen an 1987, epi m ta pral travay antanke lidè nan legliz la aprè mwen sòti nan seminè. Avan, m gen dizan antanke predikatè legliz la, men m pral pastè titilè legliz la an 1999, lè m sòti etidye nan Seminè Teyolojik Nazareyen Dayiti. Donk, mwen genyen 24 ans de ministère. De ministère. Se byen. Antouka, mwen konnen ke se pa yon ministè ki fasil. Se pa paske mwen se pastè ki fè m di sa, men mwen konnen ke kèlkeswa angajman ou pran pou Bondye, li pa yon bagay ki fasil. Men ce qui est sûr, Bondye p ap kite w sou wout la, E m panse ke li idèm pou tout pastè, pou tout lidè, pou tout moun ki chwazi fè yon travay pou Bondye. Bondye ap kanpe avè w, men se pa yon wout ki fasil. Men konsa tou, ou gen asirans ke w gen yon Bondye ki ansanm avèk ou. Nou gen kowòdonatè nou, Frè Luckson, ki se psalmis. E m panse n ap gen pou nou resevwa w nan emisyon espesyal yon lè. Men jodi a, ou vini a titre kowòdonatè. Donk, ou se kowòdonatè tout aktivite kiltirèl legliz Nazareyen ou dimwens de aktivite k ap fèt demen si Dye ve a sèlman? Alò, ankò yon fwa, m salye tout oditè yo ki ap resevwa cho sa. M ap note pou ou, Dallas se pa kowòdonatè tout aktivite sosyo-espirityèl ki genyen legliz la, men youn nan pastè yo te dezinye m kòm kowòdonatè aktivite sa a, ki se konsè dè pastè ke nou ap genyen ane sa a. E se te yon plezi pou mwen pou m te fè tout sa ki nesesè pou ke mwen te kowòdone aktivite sa a. E jiskisi, nous pouvons dire que l'Éternel nous a secourus, paske nou prèske, alò, nou kaziman prè pou bèl manifestasyon espirityèl sa ki ap genyen demen, si Dye ve, nan legliz du Nazaréen de Port-de-Paix. Ok, e m panse ke nou tout motive deja pou aktivite sa a demen, si Dye ve. E m vrèman felisite nou deja pou ide a. Se yon trè bòn ide pou, m panse anpil moun motive pou yo al gade yon konsè de pastè. Paske le pli souvan ou wè pastè yo se Bib yo, y ap preche sèlman, oubyen yo ka priye, men kòmsi konsè pou de pastè ap chante, adore Bondye nan yon konsè, donk li pa fasil. M vrèman apresye ide a. E m panse Bondye deja kanpe ansanm avèk nou. Donk, mwen ta renmen mande nou, kòmsi poze nou ti kesyon sa a. Bon, li pa yon ti kesyon. Nou se 3 pastè k ap dirije yon legliz, k ap fè yon travay pou Bondye, e nou konnen ke Satan li menm li vrèman jalou quand il s'agit de tèt ansanm. Donk se pa yon pakou ki fasil pou, se sa k fè gen de legliz w ap wè yon sèl lidè, yon sèl pastè. Men nou menm vu a, m pa konnen imilite nou oubyen m pa konnen si se prensip legliz la oubyen nou menm nou 3. Mwen konnen antre moun ak moun ka toujou gen yon ti bagay ki pa ale byen. Kijan nou jere sa nou menm? M pa konn kiyès k ap reponn mwen, nou tout ka reponn. Tout moun. Kijan nou jere kòmsi si gen yon bagay ki pa mache, swa pastè Guerrier pa twò santi l dakò avèk lide pastè Alcimé epi pastè Guy, swa neutre oubyen pou, oubyen kijan nou jere sa yo? Pastè Guerrier w ap reponn? Yon fwa ankò, mwen salye tout oditè radyo Magnitude yo. Donk, mwen panse se yon trè bèl kesyon. E kesyon sa a, m panse ke donk, tout animatè oubyen animatris ap toujou poze kesyon sa a. Bon, an reyalite, tankou ou sot di, moun ak moun toujou gen ti pwoblèm. Nou menm tou, nou se moun, evidaman, konn gen kèk fwa, lide yo pa armonize. Men avèk matirite espirityèl ke nou genyen, Lesenyè toujou fè nou gras. Nou toujou ale pi wo ke sa, epi nou kite yo dèyè, nou kontinye avèk travay Senyè a. Gras a Dye. Pastè Guy, ou tande ou te vle ajoute yon bagay nan sa? Bon, kisa m ta dwe di? Se ke nou toujou rive nan moman, se vre, se moun ak moun, ka toujou gen diferans, men nou fè sa yo rele dépassement de soi, epi nou mete nan tèt nou tou le travail, c'est pas notre travail, c'est le travail de Dieu. Donk, se li menm ki rele nou travay nan viy nan, donk nou la pou nou gen de bagay nou ka sipòte, nou ka sipòte lè ta gen yon diferans, nou eseye mete l ansanm, nou jere sa, epi pou moun deyò pa konn afè nou. Wi, m dakò avèk sa. Rad sal la avè yon fanmi, paske nou se yon fanmi. Wi, wi, se sa. Ok, Frè Luckson, ou se asistan, lè m di asistan, sa vle di ou se yon, ou nan pèp la. Kòmsi k ap gade pastè w kòm egzanp ou. Paske mwen m toujou wè l konsa. Si ou avize, ou al lekòl, ou pa nenpòt ki, ou chwazi swiv yon moun, se paske ou santi w konfòtab. Kounye a, kijan w santi w lè w ap gade pastè Alcimé, w ap gade pastè Guy, epi pastè Henry, epi ou menm, ou se fidèl yo? Kijan sa ye pou w, eksperyans lan ye pou ou? Onètman, Dala, aprè etid mwen Pòtoprens, lè m retounen lakay mwen, mwen eseye, m te toujou konn di madanm mwen sa, m fè yon pakou. E sèl kote m santi m konfòtab, se lakay mwen nan legliz Nazaré. Le pourquoi, se paske mwen gen des pasteurs, ce sont des modèles à suivre, des leaders ke tout moun ka swiv. Mwen satisfè de yo e yo konble nou espirityèlman palan. Mwen genyen ladan yo ki se te mentor mwen, ki t ap ban m oryantasyon depi lè ke mwen t ap kite Pòdepè pou m ale etidye a Pòtoprens. E m toujou rele yo, yo toujou disponib pou ede ou a nenpòt kèl è an matyè de konsèy. Mwen genyen Pastè Alcime ki se yon papa pou nou, mwen menm avèk madanm mwen. Donk, a nenpòt kèl è nou rele yo, yo disponib. Pastè Guerrier se te menntò mwen. Pastè Guy non sèlman se pastè m, se tonton m, paske l marye ak matant mwen. Donk, nou santi nou vrèman konfòtab. E sa m ap di w la, nenpòt kèl jèn nan legliz du Nazareen de Port-de-Paix kapab temwanye sa. Donk, yo genyen des leaders, ce sont des modèles à suivre. Ok. Bon, mwen menm m santi m byen, m santi m kontan paske ou di sa anfas yo. E m panse ke anndan yo, men ke m pa ka wè sa, men m panse ke gen yon fyète e bò kote pa yo paske moun pa fè moun kredi konsa, ou konprann? E m pa di si te gen yon bagay negatif ou ta pral di l nan emisyon an non, men avèk sètitid konsa ou pa t ap di l. Yeah. E bon, de nos jours, nou konnen ke Kòmsi, gen yon vèsè nan Bib la ki di, Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Donk, pastè Alcimé, m konnen ou gen plis tan legliz la, ou gen de jèn ke gen anpil jèn nan legliz Nazareyen, donk se yon legliz ke m konnen. Vu a jan teknoloji a ye de nos jours, yo ofri nou yon pakèt bagay, e avèk tou lòt distraksyon ki genyen nan mond sa. Donk, kesyon pou tout moun, wi. Antanke lidè relijye, kòmsi, e vèsè, lè nou pran syèk prezan an, pa rapò avèk vèsè sa, kijan nou jere jèn nou yo? Kòmsi, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés. Alòske nou gen yon pakèt distraksyon, egzakteman. Nou gen yon pakèt distraksyon, e jèn yo ka, gen nenpòt bagay ki ka rive. Li plis, jèn yo plis sible, se sa k fè m pran egzanp lan sou jèn yo. Kòman nou jere sa? Nou fè pati de la mission de l'Église du Nazaréen en Haïti et dans le monde en général. Donk, nou genyen kòm doktrin nou, sainteté à l'Éternel. Dans un premier temps, lòske m te sòti nan seminè, m te trè rijid nan sans sa avèk jèn yo, men yo se te yon pwoblèm pou mwen tou. A chak fwa ke gen yon bagay ki rive yon jèn, donk sa frape m anpil. Sa konn fè m tris anpil anpil. Avèk teknoloji a ki ap monte a, nou konnen ke ke se swa nan nivo evanjelik oubyen nan mond lan, kèlkeswa sektè a, si ke ou pa kite jèn nan ouvri lespri li, pou lespri li ouvri, pou ke li kapab konprann tout sa ki nan anviwònman li yo, donk w ap genyen de jèn ki fème, ki resantre sou yo menm. E se pou sèt rezon nou kite yo. E avèk ansèyman ke nou ba yo, nou pèmèt ke yo kapab fè le tri nan sa ke yo ap jwenn nan mond lan. Kisa ki vini nan mond lan ki kapab pote yon plis nan lavi espirityèl yo, ke yo kapab itilize pou yo grandi pi plis nan Bondye, e kisa tou ke yo jwenn ke yo kapab enfliyanse moun ki nan antouraj yo nan mond lan. Donk se konsa ke nou jere yo, nou ouvè avèk yo e nou kite yo pou ke yo kapab meble lespri yo e aprann de mond lan. Ok, ok. Pastè Henry, ou vle di yon bagay sou sa? Byen evidaman. Mwen genyen yon bon ti tan nan legliz la. Mwen sonje mwen te dabò an 92, mwen te fè pati yon gwoup, se te Brigad. Apre sa, m vin al travay nan lajenès, m vin al travay nan misyonè, jiskaske mwen ale nan seminè pou retou, mwen kontinye ap travay. Ou konnen, jèn yo, ane sa ou kapab gen yon jenerasyon, epi apre sa ou vin gen de lòt gwoup jèn, etsetera. Men jan pastè Frisel sot di l la, se ke pa rapò a jan mond lan vin ye a, non sèlman kenbe yo nan ansèyman pawòl la, pou yo kapab genyen yon bon jan fondman pou ke yo menm yo, yo kapab oryante tèt yo vè de valè espirityèl ki kapab ede yo sèvi Bondye e devni moun ke Bondye vle pou yo devni nan sosyete a, de sitwayen onèt, de sitwayen mûr. Se sa. Ok. E m panse pastè Guy ta ka gen yon bagay li vle di nan sa, nan pa rapò avèk jan fonksyònman an ye de nos jours e pa rapò avèk sa Labib di de konpòteman oubyen kijan piga nou transfòme, piga nou konfòme nou avèk syèk sa, men nou sipoze transfòme. Nou menm nan legliz nou, kijan nou jere jèn yo sitou pa rapò avèk sa? Nòmalman, kòm pastè, ou responsab de lavi de fidèl yo, ou toujou ap reflechi kisa pou di moun yo, kisa k ap bon pou yo. Paske swivan eksperyans pa ou, ou te jèn tou. Donk, lè w ap pale avèk jèn yo, paske gon otè ki di, la vie est un pays que les vieillards ont vu et habité. Ceux qui doivent le parcourir doivent de toute façon leur demander conseil. Donk, swivan eksperyans pa w ke w fè, ou toujou pale avèk jèn yo, paske lè w kòmanse pran laj, ou fè dè eksperyans ki benefik, konsa tou ou fè dè eksperyans ki pa twò bon. Donk, men ou de eksperyans sa yo, donk ou toujou pale avèk jèn yo, yo menm tou pou yo ka fè dè chwa eklere. Donk, nòmalman, la transfòmasyon nimerik, les nouvelles technologies de l'information et de la communication, donk ou pa ka pase w de yo menm. Pou fè levanjil, ou bezwen yo, kèlkeswa bagay ke w ap fè. Donk gen de nouvo, sa m di, de nouvo konsèp k ap devlope, de nouvèl posibilite de travay, d'apprentissage. Donk, ou eseye mete jèn yo, yo menm, tout bagay sa yo devan yo, konsa tou, nan nouvèl teknoloji yo, transfòmasyon nimerik lan, gen bagay ki pa bon tou. Donk, ou eseye ouvè zye yo, donk, ou mete yo sou chemen pou di, men sa ou ka fè avèk les nouvelles technologies, men sa tou k ap benefik pou ou, men sa tou ki k ap degradan pou ou, ki k ap detwi lavi w. Donk, a ou menm pou chwazi, paske nòmalman, si w aprann yo, si w montre yo chemen, donk si yo entelijan, y ap chwazi bòn wout la, y ap kite movèz wout la. Donk ou pa ka pase w de bagay sa yo. Donk yo menm zouti sa yo enpòtan vrèman. Donk ou pa ka fè anyen san yo, w ap fè radyo ou bezwen les nouvelles technologies, w ap fè legliz tou ou bezwen yo. Donk sa ki enpòtan fò w fè dekantasyon an e retire tout sa k pa bon yo, pran sa yo ki bon pou w kapab avanse. Yes. Ok, m panse ke m satisfè de repons ke nou ban mwen. E paske de nos jours nou bezwen teknoloji a. Paske li pote yon pakèt bagay pozitif nou ka pwize de teknoloji yo. Men kounye a se kijan nou itilize yo. Men kòm nou menm nou fè eksperyans deja, sa vle di nou pi gran, gen de bagay nou ka plis gentan wè yo oubyen konprann yo pase jèn yo. Donk, m apresye le fè ke nou itilize mo oryantasyon an. Nou konprann? Sa vle di nou pa itilize l yon fason kòmsi, paske gen, n ap toujou jwenn gen de jèn ki rebèl, n ap toujou jwenn sa tout kote nou pase nan mond lan. Men kounye a, travay pa nou an, nou konnen ke nou fè l. Nou itilize oryantasyon, nou oryante yo, nou fè yo konprann men kòman yo ka itilize l, men kijan yo ka pwofi. Gen yon pakèt bagay pozitif moun ka benefisye de teknoloji yo de nos jours. Men konsa tou gen yon pakèt bagay negatif yo ofri. Kounye a, se ou menm ki konnen, non sèlman antanke moun e antanke kretyen, kisa pou chwazi nan sa ke teknoloji a ap ofri nou. Paske youn nan bagay ki atire, wi, ki fè m poze kesyon sa tou, se paske te gen yon moman, gen de moun, gen de kretyen menm ki konn ap di ke teknoloji yo se bagay satan. Men w ap wè kounye a, depi aprè kowona, gen anpil legliz ki pa t ka reyini, se teknoloji yo te itilize pou yo fè kretyen yo fè moun yo pase de moman. E mwen menm, m ap pataje eksperyans sa avèk nou. Pou mwen menm, se konsa l te ye, epòk kowona. Si pastè legliz mwen alepòk m te Pòtoprens pa t itilize de mwayen pou yo kenbe nou nan live yo, gen anpil moun ki te kapab pèdi. E gen anpil moun ki te pèdi tou nan epòk sa a. Donk, ou imajine w kijan nou menm nou te itilize teknoloji, gen yon pakèt legliz ki fè reyinyon de priyè live, swa nan reyinyon sou Zoom. Donk, sa se yon pati ki vrèman pozitif kretyen yo te itilize nan moman ke pyès moun pa t gen aksè pou rankontre ansanm. E se lè sa a tou gen anpil legliz ki te vin wè enpòtans rezo sosyo genyen. Donk, m panse ke anpil moun p ap di sa, ke rezo sosyo se bagay Satan. Paske Bondye li menm, Bondye renmen bagay santi bon. Bondye li menm, li se mèt linivè. Li ban nou tout sa ki bon. Donk, sa vle di nou gen pou nou itilize tout sa ki sou latè ki bon nan bon wout la, nan bagay ki pozitif. Donk, m vrèman kontan pou m pase moman sa a ansanm avèk.